Plèk, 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 plèk. Depi w tande vwa sa, l pa lòt ke All Day. Mwen se atis Team United 104. Nou gen Nisson ki avèk nou la, nou gen Contrary, epi nou gen Pinawa. Team United 104 G, se yon team nou ka di ki fonde depi nan ane 2016. Donk, 2016 a 2021, sa gentan bo 5 an. Men avan nou fè yon lyezon ant Resan United, nou te gentan gen Resan avan. Sa vle di nou te gen Team Resan 4 G. Kidonk, nou te vin fè yon lyezon nan ane 2018. Sa vle di nou vin genyen Team United Resan 4 G. Kidonk, nou genyen team nan ki gen 5 an degzistans. Yeah, m panse ke pi gwo eksperyans mwen fè nan mizik, e m panse ke pandan te gen yon festival nou te afiche, e jou sa, le premye fwa ke n ap monte stage, nou te konn jwe deja, men kòmsi nou pa t gen tout piblik sa yo devan nou. E lè nou fin djake tout bagay, epi DJ a lage pou nou, epi mwen m ap gade tout fanatik yo, kòmsi tout piblik la, kòmsi kanpe k ap tann nou pou nou wè kisa nou pral bay. Paske se premye fwa n ap fè sa. E finalman, epi lè m annik pran mikwo m bagay sa, epi m fè yon tchèk, lè m gade m wè piblik la te avèk nou. Epi nou annik lage, epi n ap jwe, n ap jwe. Lè m gade m wè kòmsi moun k ap anvayi nou, sa te fè m fyè anpil. Se youn nan bagay ki make m, ki fè kòmsi, ki fè m ankouraje pou m travay plis nan mouvman an. Avèk anpil verite, nou pran anpil gwo risk, nou menm nan Team United 204 G. Si m ap raple m premye risk nou pran, gen yon epòk nou te bezwen al nan stidyo, nou te fin rekòt kanaval la, ke nou potko fin oke, nou te pran wout a pye pou n al Lestè pou n ale al pran miksaj la. Donk sa se yon premye risk nou pran. Lòt dezyèm risk nou pran ankò, plizyè fwa n al nan stidyo, lè n al nan stidyo konsa, nou fin tepe trè ta. Se aprè nou fin tepe, aswè bare nou, se aswè n ap rantre lakay nou nan 9, 10 è di swa. Donk sa ankò se yon dezyèm risk. Men lòt pi gwo risk la li menm, se lefètke gen anpil nèg nan mouvman an ki toujou chwazi abandone kòb lekòl yo pou yo voye mouvman an monte. Donk risk yo anpil, si n ta ba nou risk yo, li pa t ap 3 sèlman. Men sof ke sa se 3 ki pi make nou, m oblije ba nou yo. Byen, jis avan nou antre danble nan kesyon an, fò n eseye defini sa ki yon talan. Lè yo di yon moun gen yon talan, se yon moun ki gen yon don, yon moun ki gen yon bagay natirèl lakay li. Kidonk, talan yo anpil, gen talan kache tou. Pou m reponn kesyon an brèf, talan nou yo, kòmsi milye n ap viv la, nou ka di premyèman talan nou koresponn. Wi yo koresponn paske nou toujou ap bat pou n fè lemeyè de nou, pou n pote yon bagay demen nan sa ki gen pou wè avèk rap kreyòl. Ou wè la yo koresponn. Imajine nou travay ta, leve ta, ou konprann? Tout sa yo, yo koresponn. E w ap pèdi tan ekri mizik, defwa nèg la konn pa menm gen tan menm. Donk, se pa sèlman sa, se pa sèlman sa nèg la genyen, li gen lòt aktivite tou. Men kounye a la, nan kesyon pa koresponn nan, se paske kote n ap viv la, manke sa yo rele ankourajman. Imajine w, kanaval sa n ap fè a la, ou ka sezi wè gen moun olye yo ta ankouraje nou, se bòykote yo bòykote nou. La yo pa koresponn. Donk, pran byen ti mesye sa yo, nou menm an jeneral, si n t ap viv sou plan nasyonal, Pòtoprens oubyen Senmak, lè konsa n te gentan lwen deja. M pa menm bezwen di si n t ap viv entènasyonal. Nan 5 an ankò, m panse ke si m toujou egziste, m ap travay pi plis e de jou an jou e kòmsi si ap site youn, m panse ke n ap youn nan pami lè gran yo. Still United 204 G. Bèw! Byen, pou n pale de depans, nou oblije fè yon ti rale sou kèk bagay ki konn pase antre nou avan. Donk, depans nou yo, fò m di w byen, m pa ka di n jere yo twò twò byen ke sa. Premyèman, premye pa yo se nou toujou fè yo. Lè m di nou toujou fè yo, pa egzanp, si n ap fè yon aktivite la, aktivite a ap koute tan, donk se nou menm an premye ki debouse nou. Apre sa, nou menm nou mande èd. Men fò m di w byen, ou konnen nan ki milye w ap viv. Defwa lè w voye anvlòp, ou voye lèt ou mande èd, nèg la konn pase w anba pye, li konn pa okipe w. Li konn menm panse èd ou mande l la, se yon ti èd pou al fè yon lòt bagay ki pa gen rapò avèk sa w mande a. Donk, nou jere depans yo pa twò byen ke sa, pa twò mal ke sa tou, paske lakay pa fin bon. Men a premyè vi, se nou menm nan pòch nou ki konn debouse nou pou nou fè yon seri de aktivite. Kounye a, lè nou pa reponn nou menm, lè nou santi nou febli, kòmsi sou le plan ekonomik, se lè sa nou fè apèl, nou fè apèl avèk sponsò. Donk, sponsò yo, yo konnen yo deja. Donk, sponsò konn ede nou, yo konnen yo deja. Men, jan m di w la, Dedun pa vrèman gen gwo sponsò ke sa. Se pa anpil sponsò, se pa anpil nèg ki gen ti boutik yo deyò a, ki gen ti magazen yo deyò a, k ap bay sponsò. Sa a, li klè pou tout moun. Kidonk, ou menm, ou ka chwazi fè yon demann nan mizik, nèg la pa ede w, men si w chwazi fè yon demann nan lòt bagay, li chwazi ede w. Donk, depans yo pa twò jere byen ke sa, men nou menm, se nou toujou fè premye pa yo. So, m ap voye yon gwo kout chapo pou staff Dedin Demen an k ap fè yon bèl travay nan komin nan. Menm jan lòt kote gen platfòm pa yo, m panse ke nan 5 lane k ap vini yo ankò, si nèg yo pa dekouraje nan sa y ap fè a, e m panse ke travay la ap rive kote l dwe rive an. Mèsi tout moun. Yon premye remèsiman pou gran achitèk linivè a. Dezyèm remèsiman an se pou tout staff Dedin Demen an. Donk, mesye fò m di nou byen travay la enòm. Nou pa gen mwayen pou nou ba nou, men avèk fòs pouvwa Granmèt la, m panse omwen ide nou genyen yo, y ap rive ateri kanmenm. Epi, n ap di tout moun, n ap tann yo nan pakou a. Premyèman, gen de pakou. Pakou defile a, n ap tann tout moun. Epi pakou ki se pakou noktin nan, nan aswè, cha yo nan defile yo, se la nou pral konnen kiyès ki resan, kiyès ki pa resan. 4 je ap tann tout moun. Mèsi. Plek, plek.